Bonjou, bonswa, non pa m se Genson Dorestan. Pa bliye a chak fwa w ap gade yon videyo sou chanèl sa pou w abòne pou w ka toujou jwenn tout bon enfòmasyon n ap lage sou chanèl la. Wè, jodi a la, nou pase avèk tout bon enfòmasyon pou bezwen, nou ka konnen kijan moman an ye yon peu patou la, ebyen moman an se bon, jan w ap gade videyo a la kounye a la, e vil la vrèman, vrèman plen, e gen anpil enfòmasyon pou nou ta pran. Kijan mouvman an ye, kijan mouvman otèl la ye, kijan mouvman kay la ye, mouvman otèl, mouvman kay la, li te vrèman, vrèman, vrèman konplike. Men jodi a, li pa osi fasil, li pa fasil, lè m di li pa fasil, men li yon ti jan pi mye ke jan l te ye deja. Sa di la kounye a la, Tapachula, gen anpil grenn Ayisyen ki gentan rive Tapachula la, yè vandredi a, jodi samdi a, e demen si Dye vle, ap gen plis grenn Ayisyen k ap rive la toujou e pou vin wè kijan bagay yo ye a rive nan Tapachula. E mwen menm, m pase la pou m ban nou enfòmasyon, enfòmasyon paske mwen menm m al dèyè enfòmasyon pou m ban nou yo, pou m fè nou jwenn yo san okenn pwoblèm. E dapre moun mwen menm mwen genyen, mwen sot pran enfòmasyon ki rive la jodi a, jodi samdi a, e sou plas Tapachula a, devan moun mwen genyen ki fè pakou an, devan l, Nekokli, pou moun ki fè pakou an, ki konnen sa k Nekokli an, devan l Nekokli gen plis ke 70 moun ki kite Nekokli, ki retounen, sa k retounen pou Chili, sa k retounen pou Brezil, y al reprann vi yo kote yo te soti an, ki pa kontinye fè pakou an pou rive Meksik. Sa di pou m montre nou, gen anpil moun tou ki t al avèk zanmi, ki t al avèk fanmi, ki chwazi tounen, e fanmi an chwazi avanse, jounen jodi a ki Ayiti. Ou wè sa m ap di w la, se sa k fè nou menm nou toujou pase pou nou pote enfòmasyon yo ba ou, pou nou pote tout sa nou konnen k ap fè, k ap fè w byen pou ou. Se sa k fè, jounen jodi a mezanmi, Tapachula chaje avèk moun. Tapachula chaje avèk moun. Ou menm, lè w ap vini, pran prekosyon, si w gon moun dèyè, fè l tcheke pou yon ti chanm kay sa, se sou plas w ap dòmi, se devan otèl ou pral lage bagay ou atè pou dòmi.